Salut tout moun. Alò jodi a mwen menm avèk Nef te deside moute dezyèm. Ann al swiv kòman sa te ye ansanm avè m. Alò ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, abòne, like, pataje. Ann al gade kòman sa te ye. Let's go! La ou kap swiv la, nap moute la nou nan galèt la la. Epi toudenkou, kou n fin kite galèt la, e n ap atake mòn nan la. Men si w wè ou pa jwenn anpil videyo de pandan m ap moute mòn nan, se paske fason moto a t ap moute mòn nan te deranje m anpil. La nou rive, nou fèk rive Mawouj la. Nou fèk rive Mawouj la, paske la moto a, li di l ka rive. Epi toudenkou, E nou kòmanse mache, n ap pran wout la. Tankou wè nan zòn sa, nou prèske rive e nan zòn e nan wout pou al Gran Dyab, nan wout pou al yon zòn ki rele Gran Dyab. E la nou bò yon rivyè ki rele Ti Senjan. E nou t ap gade toujou. Kòman dlo a bèl, sa yon bèl vi. Sa e moun ki t ap lave. E moun ki t ap lave. Nou t ap gad kèk moun tou, nou t ap pale ak kèk moun ki te sou kòman cheval. La kote w ap gade la se e bouya, bouya. A nou te fè yon eksperyans al gade, al kanpe anndan, menm avèk Nef, nou pa wè lòt anndan bouya la. Epi, la kote w ap gade a la, se yon bon rivyè, se yon dlo ki desann, lè lapli tonbe, dlo a desann a fòs la. Men dlo sa soti nan zòn Gran Dyab. La, nou te kontinye ap mache, gade toupatou. Gad kòman sa te ye, nou te rive bò yon tèren tou. Tèren sa, si w konn non tèren an, mete l nan kòmantè a. La se Mòn Midi w ap gade la.